Bonswa e tout zanmi Amani de Chile e TV Show e jodi a son plezi e pou nou avèk ou kote ke nou pral fè ou fè konesans avèk yon bèl e fanm ayisyèn, yon bèl e fanm kreyòl ki deja avèk nou sou plato Amani de Chile TV Show kote ke nou pwal e pale avèk li, koze avèk li sou yon ansanm de bagay ke ou menm w ap chèche genyen enfòmasyon de yo. E sa ke w ap chèche genyen enfòmasyon de yo ke ou pa janm kapab e jwenn. Ebyen, jodi a, e gras avèk Avani de Chile TV Show, e nou pral fè w e pa de sa pou kapab genyen yon ide espesyalman de jenès ayisyen, ayisyèn nan k ap evolye nan peyi Chili e poukwa pa e lè e yo t ap evolye an Ayiti. Deja avèk nou sou plato nou, Bab Tichann, e bonswa. Bonswa Huberson e bonswa Amani de Chile. Deja nou di w byenvni e sou plato Amani de Chile e TV Show e Bab Tichann. E di nou, kòman w santi w e sou plato Amani de Chile TV Show? Mwen santi m trè kontan, trè emu, paske mwen la avèk nou aprè midi an, e pou mwen pale ansanm avèk jenès ayisyèn nan e partou dans le monde. Byen. E èske w santi w dispoze w aprè midi a pou w koze avèk nou sou plato Amani de Chile TV Show? A wi, m santi mwen dispoze e mwen t ap tann sa lontan pou mwen la avèk Amani de Chile. Byen. Ou pare? Wi. Trè byen. E di nou, e kòman e sa te ye pou ou e nan peryòd ke ou t ap evolye an Ayiti? Eksplike piblik Amani de Chile a ki ta renmen gen yon ide spesyalman de ou e lè ke ou t ap evolye an Ayiti. Eksplike un peu de ou. Ok, m pa gen twòp a di, sof ke dè ke m t ap evolye Ayiti, m te santi m nan yon nivo ki vrèman elve. M te santi m kòmsi m gen yon konfyans an swa, m te santi m prè a fè tou. Brèf, se an rezime sa. Men, èske w kapab di piblik Amani de Chile a, e k ap swiv ou la, k ap gade w, e kòman e nivo elve a, e kòman sa te ye, e lè w pale de nivo elve, paske gen moun ki pa vrèman genyen ase de matirite pou yo konprann. Èske w kapab tou eksplike piblik la nivo detid ou, e nivo e pwofesyon w, lè ke ou menm ou t ap evolye an Ayiti? Ok, mwen vle pale de edikasyon ke nou genyen Ayiti. Paske edikasyon pa nou an, li pli elve, m te ka di, ke lòt peyi yo. Paske gen anpil paran ki gen pitit yo aletranje, yo voye yo vin etidye Ayiti. Trè byen. Ya. Brèf, nivo sa l vrèman elve. Mwen fè filo, mwen tèmine, men mwen pa t gen chans pou mwen rantre nan fakilte. Byen. Alò, se sa. E de la, ou vin e kite Ayiti, pa vre? Egzak. E di nou, lè w te Ayiti, ki zòn e prefere w? Alò, mwen se moun Tigwav. Alò, se la ke mwen fè tout esperyans mwen, lekòl, tout bagay mwen. Tigwav. Byen, e lè w te lekòl ou pa t twò anmèdan? E, wi, m t anmèdan. Alò, m se yon ansyen elèv e lise. Byen. Ya. E lise Faustin Soulouque de Petit Goâve. Ya. Men, tankou lè w ap anmède moun yo konsa lekòl la, tankou kisa w konn fè yo kòmsi kèlkonk? Nou konn trip sou yo lè yo gen mennaj, pafwa ou konnen nan sal, elèv toujou ap renmen avèk lòt, ou toujou ap fè dè jeu ansanm avèk yo, tou sa. Trè byen. Men èske ou menm, èske yon jou sa pa janm rive w ke yo trip sou ou, men lè yo trip sou ou, si toutfwa yo ta trip sou ou tou, èske ou konn fache oubyen ou kontan? Wi, pa gon elèv dè ke y ap trip sou yo pou yo pa fache. Byen ke yo p ap rive nan yon fason pou yo fache, pou yo goumen, men kanmenm yo konn fache. Byen. E ki manje prefere w? Mwen renmen diri kole e legim. Byen. E ki koulè prefere w? Mwen renmen woz. Poukisa? Paske woz senbolize d'amour. Alò, m toujou amourez, m toujou renmen woz. Li bèl. Lè w gade vrèman yon fanm ki abiye tou de woz, ou wè se yon bèl fanm kreyòl. Trè byen. E si yon zanmi oubyen yon gason ta ap koutize w ke li parèt anfas ou ak yon flè woz, sa vle di kisa pou ou? Alò, kòm woz gen yon siyifikasyon, yo di li senbolize lanmou. Brèf, sa demontre ke moun nan renmen w vrèman. Alò, se moun nan k pral konnen si li prè pou l bay kè l ou pa. Byen. E ou kab di nou, lè w te Ayiti, w ap viv, ou te travay Ayiti yon fwa nan vi w? Non. Men ou pa t janm fè eksperyans e chèche travay ann Ayiti? Non, paske mwen te lekòl, mwen tèmine etid mwen a 19 an. Trè byen. Manman w, papa w, e moun sa yo ap viv Ayiti? Wi, byen si. Byen. Ou menm k ap swiv nou la a, sou plato Amani de Chile TV Show, pa bliye nou genyen yon envite avèk nou ki vrèman, vrèman enteresan. Swiv avèk nou, pi devan ou pral konnen plis bagay. Well, zanmi Amani de Chile, jan ke nou te anonse w li, jan ke nou fèk sot di w li la, ou genyen pi devan pou n al wè plis bèl bagay avèk envite nou ki sou plato Amani de Chile TV Show. E Baptichon, ki rezon ki pèmèt ke jodi a ou ateri w nan peyi Chili? Alò, sa k fè mwen te, alò, sa k fè mwen rantre Chili, se akoz de peyi m, fonksyònman peyi m, brèf, m te panse ke, alò, mwen vin chache yon lavi miyò, jan mwen mèt di a, lavi miyò. Se sa, rezon sa ki fè ke mwen la. Trè byen. E lè w pale de reyalite peyi a, penenpòt, menm si w vin chèche yon lavi miyò, e an tèm de sekirite, yon ansanm de bagay ki kapab fè moun genyen yon soulajman. Èske w kapab eksplike moun yo pi byen rezon an ki pèmèt ou ateri nan lakou Chili? Ok. Premye rezon ki fè ke mwen vin Chili se pa rapò avèk etid. Mwen te tèmine lekòl, mwen t ap panse avèk inivèsite, e pou antre nan inivèsite leta, se te vrèman difisil, si pou konpoze, yo konn di y ap pran 10 elèv ou 15 ou 100, m pa konnen. Brèf, tout sa yo te vin mete nan tèt mwen, brèf. Si ke mwen, sitou lè ke w aprann yon bagay Ayiti, lè w rive nan yon peyi, ou pa ka travay sou li. Yo oblije fè ke w retounen aprann metye ankò. Tout sa yo se premye koz ki te fè ke mwen panse yon lòt fason. Vi avèk ensekirite, manje, tout bagay sa yo vin fè ke mwen kite peyi. Byen, e rezon sa yo, yo pouse w pou kite Ayiti. Men an tèm de ensekirite an Ayiti, èske ou sibi sa deja lè ke ou t ap viv an Ayiti? Wi, nan zòn bò lakay mwen. Sa ki te rive w? Se ke m raple m te gen yon kriz politik. Ya, te gen anpil katouch, tou sa, te gen moun ki te pran bal, tout sa yo te vin fè m pè, byen ke m te yon ti jan pi piti ke jan m ye a. Trè byen. E ansanm de rezon sa yo vin pèmèt ke ou ateri nan lakou Chili. Mentnan, Èske w kapab eksplike zanmi Amaniyi de Chile TV Show yo k ap swiv ou la, k ap gade w kounye a menm, kijan ou resevwa Chili otomatikman ou rantre nan peyi a? Se nètman diferan avèk peyi m. Alò peyi m t ap bon si ke politisyen yo te mete ansanm, prezidan an te panse plis, e nou t ap gen yon Ayiti pi bèl, pi anfòm, ki t ap pi bon ke tout lòt peyi. Alò se la plezi an ye li menm. Se la w ap jwenn yon bon lè pou respire nòmalman. Brèf, vi avèk ke mwen vini la, tout bagay nètman diferan avèk Ayiti. Nou jwenn sa ke nou pa t jwenn 24 sou 24, deja kouran, dlo, e sekirite, tout sa yo fè ke nou santi nou byen. Trè byen. E, men pandan w ap viv Chili, ou rankontre dè difikilte tou nan kominote a? Wi. Pafwa, e blan ki rasis yo. Tankou lè yo fè rasis la avè w, kisa yo di w kòm kwa? Alò yo pa tèlman di yo, kòmsi se aksyon yo. Aksyon yo ki montre w sa. Men kòman w kab eksplike aksyon yo? Pa egzanp, pa de jès ou kèlkonk. Ya, jès, tankou si w pa chita kote yon blan, swa li leve li ba w chita, oubyen li pa ba w chita, oubyen gen yon fason l ap gade w, tout sa yo. E nan sans sa, si w ta gen yon konsèy pou rès frè konpatriyòt nou yo ki nan lakou Chili, kisa l t ap ye? Brèf, se deja nou konnen jan nasyon yo pa vle wè Ayisyen. Alò, se pa sèlman Chili, se patou gen nasyon ki pa vle wè Ayisyen. Se fè anpil pridans, pa okipe yo. Brèf, deja nou gen yon vizyon, nou gen yon kote nou vle rive. Alò, pèsevere, e konsa n ap rive kote nou vle rive a. Konbyen ane ou gen nan peyi Chili? 2 zan. Trè byen. E pandan 2 zan sa a, w ap travay? Wi. Byen. E saldo sifizan pou w reponn ak bezwen w? Non, non, men non. Alò, plizoumwen. Byen. Plizoumwen. E ou menm k ap swiv nou la, k ap gade nou sou plato Amani de Chile TV Show, pa bliye ou ap swiv emisyon pa w la ki rantre lakay ou chak madi avèk yon envite diferan. Jodi a, nou gen avèk nou sou plato nou Batichon. Kote ke nou pral rantre nan pati ki pi enteresan an, ke ou menm ou ta renmen genyen yon ide de li sou konesans li. Ebyen, nou pral wè sa yo avèk ou dirèk sou Amani de Chile. Deja, Batichon, ou pare? Si, m pare. Trè byen. E lè w leve le maten, ki premye bagay ou fè? Dè ke m leve, mwen bwè yon vè dlo. Èske w ka eksplike pou ki rezon w fè sa? E le pli souvan, tout moun yo rekòmande sa, tout medsen rekòmande sa, dè ke w leve, li bon pou kò a, pou sante a, avan menm ke w bwose, ou te sipoze bwè yon vè dlo. Otomatikman, lè w fin bwè dlo, lè w fin bwè vè dlo a, kisa w fè aprè? E aprè, mwen fè bezwen, leve, benyen, bwose, tout bagay sa yo. Byen. E èske w ka eksplike piblik Amani de Chile TV Show k ap gade w, k ap swiv ou la kounye a menm, kisa ou fè pandan dire de 24 è de tan? Kisa mwen fè? E dè ke m leve, m prepare m, m al travay, e rantre, mwen prepare manje pou demen si Dye ve m ka al travay. Aprè mwen distrè m nan feyton e d'autres jeux, e aprè mwen dòmi, priye pou demen maten. Byen, e ki pati nan kò w ki plis enterese w? Vizaj mwen. Byen, e ki stil de gason ou apresye? Oh, mwen renmen gason ki santi bon. Ah, yon gason ki santi bon e ki konn pale. Ya. Byen. Men, si toutfwa ke gason an li santi bon, li pa konn pale, se ke li p ap ka fè wout la. Bon, m pa fin di sa. Brèf, sa depan. Alò, santi bon, tout moun ka santi bon, mwen admèt sa. Ou konprann? Brèf, santi bon an, fòk li nan gou m. E pa tout santi bon. Byen. Ak ki pat ou sèvi? Colgate. Byen. E li bon pou ou anpil? Si. Trè byen. E èske ou kapab di piblik Amani de Chile k ap gade w, k ap swiv ou la, kòman w santi w pandan ke w ap reponn kesyon sou plato Amani de Chile TV Show? M vrèman santi m byen, m santi m nan po m pou mwen pataje esperyans mwen e ansanm avèk jenès ayisyèn nan e dòt jenès k ap tande m. Ou fè ide pou tiye tèt ou deja? Non. Si sa ta rive yon jou? Bon, m pa kwè sa ap rive paske dè ke mwen nan yon sitiyasyon, mwen nan yon pwoblèm, mwen toujou afwonte sa. M toujou afwonte sa. M ka gen lòt ide, men m pa gen ide pou m tiye tèt mwen. Byen. Pa bliye, ou menm k ap swiv nou la an dirèk, ou sou Amaniyi de Chile TV Show, w ap swiv emisyon pa w la. Batichon, konbyen kilòt ou gen? Oh, m gen anpil kilòt. M gen anpil kilòt paske mwen renmen lè m ap lave yo pou m koke yo pou yo anpil, pou y ap fè ti etwal, ti briyan briyan, ou konprann? E sitou m renmen anpil koulè, fòk yo anpil koulè. Trè byen. E konbyen zanno ou itilize? On sèl nan chak. Trè byen. Ki kwafi ou plis apresye? Mwen renmen penyen chou, mwen renmen lage cheve m tou. Ou konprann? E mwen renmen natirèl. Mwen renmen dè ke m natirèl. Trè byen. E Batichon, èske ou sèmante deja pou di yon moun yon pawòl e ke ou pa di li? Non. Non, sa poko rive. Byen. Ou tiye moun deja? Non, non. Men, èske ou fè yon moun tiye moun pou ou deja? Non. Byen. Ki pi gwo regretman ou gen nan vi w? Ki pi gwo? Regretman ou gen nan vi w? Pi gwo regretman ke mwen gen nan vi m, se ke m fè yon bagay ke m pa t dwe fè. Alò, se te yon bagay ki yon ti jan pèsonèl, men m vrèman regrèt li, jounen jodi a. Byen. E ki dènye fwa ou fè lanmou? Dènye fwa, tou dènyeman la. A kiyès? Mari m. Konbyen tan sa dire? Konbyen tan sa dire? Lanmou an? Konbyen sa? Oh, tout yon nwit! Byen, e pa bliye w ap swiv Amani de Tchele TV Show, e se yon pati ki ekstrèmeman enteresan, se yon pati ki genyen anpil kesyon repons e ladann. E deja e envite nou e reponn plizyè kesyon avèk nou sou plato Amani de Chile TV Show. Pa bliye e show sa li patwone pa Amani de Chile TV Show. Sipòte nou ou sipòte. Deja nou pwal fini kote ke nou pwal poze envite nou 2 3 kesyon aprè pou nou fini show a. Ki pi gwo mwayèn ou te fè lekòl? Pi gwo mwayèn mwen fè lè m te nan primè se te 8 e nan segondè, alò e nan lise ke mwen fè tout klas mwen se te 7. Byen. E ki matyè w te plis renmen lekòl? M te renmen matematik, pati suit la anpil, epi m te renmen fransè. Trè byen. E m espere ke ou reponn kesyon sa a pou piblik la. Amani de Chile TV Show k ap gade w, k ap swiv ou la, ou bay repons la. Ou te renmen matematik. Ou pare? 2 plis 7 plis 5 mwens 1 egal. 2 plis 7. Plis 5 mwens 1. 2 plis 7 plis 5 mwens 1, 13. Byen, e pa gen pwoblèm, ou sou plato Amani de Chile TV Show. Piblik la genyen pou jije. Piblik la genyen pou l di èske rezilta a li vrè ou si l fo. Deja nou menm, nou pa gen anyen n ka di, se sèl piblik la ki kapab jije. Batichon, e ki dènye fwa ou ban m manti sou plato Amani de Chile TV Show? Zewo fwa. Se ke ou pare pou ban m manti. Non, ou di konbyen fwa m ba w manti, m pa ba w manti, m di zewo fwa. Men ou pare pou ban m manti. Non, m p ap bay manti. Trè byen, pa bliye w ap swiv nou an dirèk sou Amani de Chile TV Show. Selibatè ou marye? Selibatè angaje. Trè byen. Pastè ou manbo? Pastè. Byen. Medam, mesye e ki t ap swiv nou an dirèk sou Amani de Chile TV Show, deja nou di w mèsi e kote ke ou pral abòne ak chanèl. E wa pral like paj Facebook nou ki se Amani de Chile TV Show. Wa pral follow nou sou Instagram Amani de Chile TV Show. Bab Tichon, nou prale, èske w kapab kite yon konsèy pou tout zanmi Amani de Chile TV Show ki t ap swiv ou la an dirèk? Wi, alò konsèy ke m ap bay tout popilasyon an, jèn ou adilt ou timoun, se ke fè anpil pridans e pèsevere ansanm avèk rèv nou. Ok, toujou prè pou nou ede lòt pwochen yo. E ede pwòp tèt pa w, renmen tèt pa w. Menm jan gen yon pwovèb ki di, pou ede de moun ki nan difikilte, ki gen pwoblèm, fè apèl avèk rezon. Ya, fè apèl avèk rezon, ou menm, dè ke w twouve w nan yon sitiyasyon ou gen pwoblèm, fè apèl avèk kè w. Paske dè ke ou fè chwa ke w dwe fè yo avèk kè w, tout bagay ap nòmal. Byen, ou menm ki ap swiv, k ap gade sou plato Amani de Tchile TV Show, deja envite nou, Baptichon, ki kite yon trè bèl konsèy pou ou, ou kapab tire la rezon anndan konsèy ke li pote pou ou a. Deja, nou di tout moun mèsi ki t ap swiv nou. Babay, a la pwochèn.